750 dola, plizoumwens 4000 reais, se sa le prezidan milyadè Dèzetazini Donald Trump te peye kòm enpo sou revni li an 2016 e 2017. Enfòmasyon sa a te pibliye nan yon rapò jounal ameriken New York Times tonbe tankou yon bonm nan Mezon Blanch. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen se Wilnick Michel, byenveni pou yon nouvèl videyo sou chanèl la. Nan videyo sa a mwen pral eksplike tout detay sou dosye enpo Donald Trump la. Kite m pwofite remèsye tout fanatik yo pou pasyans yo ki toujou rete fidèl pandan yon mwa san yo pa jwenn yon videyo sou chanèl la. Les points sur les i. Depi nan epòk Donald Trump te yon kandida, te genyen diskisyon sou deklarasyon revni prezidan an. Donald Trump se yon magna nan sektè imobilye a avèk divès pwopriyete nan plizyè peyi nan mond lan, tankou otèl, bilding komèsyal ak tèren gòlf. Fòtin prezidan ameriken an estime a 2 milya de dola. Li toujou prezante l kòm yon elektè ameriken antanke yon administratè konpetan. Li te vin plis koni pa popilasyon an antanke prezantatè emisyon reality show ou Apprentice. Se la li vante siksè li nan sektè imobilye a. Men Trump pa janm pibliye piblikman deklarasyon revni li, kontrèman ak sa tout okipan Mezon Blanch yo fè pandan 50 dènye ane yo. Tout prezidan Etazini yo nan 5 deseni te toujou prezante deklarasyon revni yo ak eksepsyon Donald Trump. E se sa ki toujou leve dout sou antrepriz Trump yo. Ofinal, èske prezidan an ap kache yon bagay? Li enpòtan pou m note ke pèsonn, pa menm prezidan an, pa gen obligasyon pa lalwa amerikèn pibliye enpo sou revni l. Trump di li pa prezante deklarasyon li se paske Resèt Federal Amerikèn ap fè yon kontwòl sou kont li yo. Sepandan, pa gen anyen ki anpeche Donald Trump pibliye deklarasyon li, menm si swadizan IRS ap fè yon kontwòl sou kont li yo ki toujou an kou. Se pou sa nou tande otan de moun enterese nan rapò New York Times la, ki montre pou la premyè fwa kisa ki yon detay sou fòtin yon prezidan avan e aprè li rive nan Mezon Blanch. Jounal la pa revele kòman li jwenn done yo e plizyè eta ameriken otorize jounalis yo pou yo pa pibliye sous yo genyen k ap ba yo enfòmasyon. E New York Times sèlman afime ke li jwenn done sa yo nan yon sous ki gen aksè legal ak enfòmasyon an. Oswa, selon jounal la, done sa yo pa soti nan men ni kriminèl oubyen pirat k ap vòlè done. Repòtaj la dekri yon òm dafè trè diferan ke yon administratè konpetan reyisi Trump te di li ye a. Nan 15 ane avan li te vin prezidan ant 2000 a 2015, Trump pa peye enpo sou revni li nan 10 an nan dènye 15 ane yo. Jounal la di sa ka rive pou 2 rezon. Premyèman, kèk nan ane sa yo Trump te genyen gwo pèt finansye, e kontribyab la sèlman bezwen peye enpo sou revni ni sèlman lè li fè benefis, e ta sanble se pa t ka pa Donald Trump nan ane sa yo. Dezyèmman e dènye rezon, kesyon kredi tribitè. Li aplike egalman nan kèk ka o Brezil, Trump te anrejistre gwo pèt ki ka itilize pou redwi enpo sou revni li nan ane fiti yo si toutfwa li ta fè benefis. Sa vle di kisa? Menm nan ane Trump ta vin fè bon jan benefis, li kapab itilize pèt li te fè nan ane avan yo kòm yon rabè nan lè l ap peye taks. Si rabè a egal oubyen siperyè ak taks li te dwe, ebyen li pa gen pou l peye okenn kòb kòm enpo nan ane sa a. Lefè sèke li benefisye avantaj sa a pou echèk presedan li yo, se sa ki mete an kesyon imaj li te toujou kreye. Done yo ki te pibliye pa New York Times revele plizyè kontradiksyon nan dosye Donald Trump la. Prezidan ameriken an te deklare prestasyon yon kont diferan ke Mezon Blanch bezwen pibliye chak ane, kote li fè kwè ke li te fè benefis 430 milyon de dola nan 2018 la. Prestasyon kont sa a ki egzije pa lalwa amerikèn pou tout anplwaye ki travay nan Mezon Blanch, ikonpri prezidan an. E prestasyon kont sa a pa gen okenn lyen avèk resèt federal. Poutan, Deklarasyon enpo sou revni prezidan an ki pibliye pa jounal New York Times revele opoze nan sa Trump te di nan prestasyon kont li yo. An reyalite, Donald Trump te sibi yon pèt 47 milyon dola nan ane 2018 kote l fè kwè ke l te fè 430 milyon dola. Jounal la bay lis pèt nan lòd dè milyon de dola nan plizyè antrepriz prezidan an. Tèren gòlf Trump genyen Miami an, ann Ekòs e ann Iland te fè defisi plis pase 200 milyon de dola. Tout pèt sa yo ede Donald Trump jwenn rabè sou taks li te dwe peye sou revni li. New York Times menm fè de deklarasyon trè kirye. Pa egzanp, prezidan an te peye plis pase 700 mil dola a pitit fi li, Ivanka Trump, pou sèvis konsilto li a e ke lajan sa a ka redwi taks Trump ta dwe peye sou revni li. Anplis de sa, prezidan an te dedwi plis pase 70 mil dola pou peye kwafè pandan tout tan li te fè kòm prezantatè televizyon an. E kòman tout sa afekte kanpay elektoral ameriken an? An 2016, kandida ki te pèdi devan Donald Trump, Hillary Clinton, te kritike l. Li di ke Trump peye twò piti kòb kòm enpo. E Trump te reponn sa se yon siy entelijans. E deklarasyon sa a fini pa atire senpati patizan li yo, prensipalman pami moun ki te vle redwi tay yon eta e pouvwa resèt federal la. Demokrat yo k ap fè kanpay pou eseye eli Joe Biden afime ke montan milyadè a peye an 2016 e 2017, 750 dola US, se sa jeneralman ki peye pa dè pwofesyonèl tankou ponpye, enfimyè e pwofesè. Si w renmen videyo a kite yon kòmantè anba videyo a, pa bliye di kisa ou vle chèn nan pote pou ou kòm enfòmasyon paske se pou ou map travay e chak fwa ou j'aime e kòmante videyo mwen yo sa fèm plezi anpil. Pa bliye swiv Wilnick Michel sou rezo sosyal yo, mwen love nou anpil, nap rewè touswit pou yon lòt videyo.